L ap peye w. Tout maten la, m ap ede kèk Ayisyen sou telefòn yo, m ap ede yo, tandiske m kite travay mwen, men tout frè sa yo pati travay mwen, m ap ede yo, men si al nan biwo a, konsiltasyon an, 1500 pesos wi li ye. Sèlman pou yo poze kesyon an? Non, e pa pou poze kesyon, pou tcheke sou paj la, pou gade enfòmasyon moun nan. Sèlman 1500? Wi. Sa vle di tcheke sèlman? Wi, 1500. Sa vle di pou l fè tramite a kounye a, sa fè konbyen? Tandiske maten la, m t ap fè l gratis sou telefòn yo pou yo, m ap ede yo jis pou yo ka rantre anndan si yo pre. Sa vle di gon konsiltasyon, kòb konsiltasyon plis kòb sita. Wi. Konsiltasyon 1500. Wi. Sita 5000. Aha, tout kote. Sa fè 6000, 6000, 6500. Tout kote pa menm, e sa m di w. Gen lòt kote ki fè l pi chè? Chè, wi. Men Ayisyen ki pa gen kòb, m jere yo, m fè yo pase. M fè yo fè l pou yo. S on travay ki rantab oubyen ki legal ke w ap fè a oubyen s on travay konsa konsa? Pa gen, kòm Ayiti yo di, gen yon moun ki te di, Ayiti raketè pa gen patant, isi raketè gen patant, paske se pa yon bagay raketè li ye. Se jis nou ede moun ki pa kapab fè l yo. Non, nou vann sèvis la, nou pa di ede. Ede vle di gratis. Wi, nou vann sèvis la, men sa depan si se yon bagay w ap poze a bouch, nou ka reponn ou a bouch, men si w bezwen enfòmasyon, yon pakèt papye, y ap touche w, paske moun nan, mèt biznis lan, li peye kouran, li peye tout bagay gasto, kijan l pral fè peye l? E pa nan pòch, nan kòb, e pa nan kòb nan pòch li, non. E sa fè l oblije fè moun yo peye, tankou pou enprime l, tankou lè nou fin ba w enfòmasyon an, nou ba ou l a bouch. Ou menm ou bezwen papye yo, n ap fè w peye pou papye a. Ou gen kontra travay? Wi, m gen kontra. Poukisa la? Bon, m gen pitit. Wi, m gen kontra travay. Ah, sa vle di depi w gen pitit, pitit pa vle di kontra travay? Non, m p ap janm chache yon travay ki p ap ban m kontra, paske si m malad, si pitit mwen malad, pou m al lopital. E m ta nan yon travay m gen papye, m ta nan yon travay yo pa ban m kontra, m ap kite l paske m bezwen kontra pou si m malad, si pitit mwen malad. Ok. E kounye a la, e aprè sita ke nou vann 6000 pèso, ki lòt papye, ki lòt dokiman nou fè? Konsiltasyon an 1500, sita 5000, sa fè 6000. 1500 konsiltasyon, se papye. Si moun nan nou fin ba l enfòmasyon an nan bouch, li bezwen pou enprime papye a ba li, plis detay nou touche l pou sa. Paske se yon biwo li ye. Paske moun nan biwo a, mèt biwo a genyen l, e lè pou l al peye l, pou l peye biwo, pou l peye gasto yo. Se pa nan kòb nan pòch li. E pou l peye anplwaye yo tou. Bon, kounye a la, m ap kite w paske m santi. Kite m pase, lè w pale anpil li ba w move zodè ou move zalèn. Ok. Mesaj ou avèk kominote ayisyèn nan, kisa l ye? E kenbe fèm pa lage. Men m pa renmen lè n ap di konsa, e lè w pibliye yon bagay tankou yon moun ki ap travay nan sistèm nan pou l di se manti. M pa renmen lè n ap bay yon lòt pot tèt kase a. E pa sèl ayisyen. Men ka di konsa, pwoblèm nan sot nan sistèm peyi nou an. Mwen pa konn kilti ayisyen tankou bagay leta kòman bagay sa ye men m ka di li plis soti nan sistèm nou an nan gwo zuzu m yo m te mèt di w paske se yo menm ki koz ayisyen isi yo pa gen papye akoz bagay antecedente a ki se papye bann vye mès la e yo menm ki koz sa paske tout lòt nasyon yo pi fò gen papye yo e sèl nou menm ayisyen. Pase nou pa gon on antèt. Mwen m te mèt di w, anbasad isi a pa prezante on bon kreyòl, on mèrd pou Ayisyen yo isi a. Bagay sa a manje m pase lè Ayisyen yo vin lòt bò a, kote m ap travay la gen tout nasyon, sèlman chilyen ki pa gen. Yo menm sou entènèt la, yo monte sou sit la, yo retire antecedente peyi yo a. Kòman fè mwen menm m ap travay anndan, yo mande m kijan pou yo ta retire l? M pa konnen l vre. Sèl sa k ap manje m nan kè m, tout peyi jwenn papye yo pi fò e sèl nou menm Ayisyen. Pa gon sistèm pou antre sou sit la pou retire papye a pou yo. Mesaj la ale dirèkteman avèk Leta ayisyen, kisa l ye? Leta ayisyen yo, anfen, gon lè k ap rive menm Ayisyen p ap gen Ayiti ankò. Ouff, peyi sa. Anfen, m toujou fyè pou m di m se yon Ayisyen, sitou lè yo vin nan empresa yo toujou panse dominikèn, ayisyèn. Gon lòt Ayisyen k ap travay anndan. Non, se lè yo wè m ap pale kreyòl, m ap defann yo, yo di, ah, Ayisyen, m di, si w te joure m, e lè sa w t ap wè si e t Ayisyen m ye. Ou pale espanyòl byen? M degaje m. M pa konnen si m pale l byen. W ap fè yon ti pale avè m? Non, m pa pale espanyòl a ayisyen. Poukisa? Paske m renmen lang mwen. Ou rasis? M te mèt di w m rasis paske m renmen lang mwen e kreyòl m ap pale. Si m konnen w ayisyen w ye, men si m pa konnen w se yon ayisyen, m ap pale espanyòl avè w. Yon fwa m konnen w se yon ayisyen, m ap met ti tèt kreyòl mwen an deyò. W ap met ti tèt kreyòl ou a deyò. Mèsi. Madam, mesye, nou te rankontre ansanm avèk yon. Se yon plezi pou ke nou kapab Ay, tèt chaje. E, bon, e nou sanse pral tèmine. Madam, mesye, yon lòt fwa ankò, n ap fè yon apèl ansanm avèk tout kominote ayisyèn nan ki egzakteman gen 2200 viza ki pou bay, men y ap mande moun paspò la, yo pa ka jwenn moun pou yo mete viza sou paspò yo paske moun yo pa vini egzakteman. Mesye, lè n ap fè yon travay pou kominote a, make sure ke enfòmasyon ke nou bay la, li egzakteman sa. Nou pa ka demanti yon enfòmasyon si nou menm nou pa genyen bon an nan men nou. Jodi an, ta sipoze depi 27 pou rive jodi an, ta sipoze genyen 3000 moun ki jwenn viza. Men, de moun ki ap demanti de enfòmasyon ki ap bay, mwen menm pou m demanti yon enfòmasyon, fòk mwen menm mwen kapab genyen sa ki bon an. M panse mesye, li ap vrèman enpòtan. E m ap lanse mesaj la avèk tout nèg tou ki panse ke nou menm, swa ke nou genyen yon bagay ke n ap defann, ditou pa. E jodi an, e nou wè ta sipoze gen 2000 moun ki vini, men deyò a, sanse prèske pa gen moun, John. Pa gen moun paske direktè a sot di m andan la, li pa wè moun yo, moun yo pa vini, moun yo pa rantre vin met viza sou paspò yo. Se ke majorite moun ki vin deyò a se moun non yo pa t nan lis lan, epi nou moun tou ki vin regle lòt tramite. Sa vle di majorite moun ki deyò a se moun ki vin regle lòt tramite, moun ki vini pou lòt bagay, moun ki gen viza l ki poko prè, moun ki gen sètifika ki poko vini, men moun yo te site, moun non l nan lis pou jodi an ki dwe vini an, moun yo pa vini, men tout lis lan rete la. Sa vle di gen plis ke 1000 konbyen moun ki konbyen ki rete la ki pa vini pou met viza. Se sa direktè a sot di m andan la. Sa w panse ki koz? Brè non, e m panse 2 bagay ki ka koz. Premye bagay, se fo jounalis k ap pibliye di se manti an. Sa se premye bagay ki koz sa. E fò m toujou di sa, fò kominote a konn nan kiyès li kwè. Fò l konn nan kiyès li kwè. Se pa tout moun k ap pibliye yon mesaj pou kwè l. Sa vle di se fo jounalis ki vin la k ap pibliye di se manti ki koz ke moun yo pa vini oubyen moun yo ale. Men jounen jodi an, men andan vid la, ou ka fè pase andan la. Mwen menm tou, e maten an lè m rive la, extranjeria koz tou wi. Gen moun k ap sikile mesaj ki di tout moun yo al lakay yo. Paske lè m vini la maten an, m wè anviwon 2000 moun. E gen yon dam ki pibliye ki di non moun yo mèt ale si yo pa nan lis la. Se sa k fè m di w, premyèman se fo jounalis yo, dezyèmman se yon ti dam k ap travay andan la, se yon ti ayisyèn. Donk se ou k di pinga w revoke l tou. Ou se youn nan moun di non pa revoke l pou l pa al san travay. Li se youn nan moun ki kanpe deyò a la ki di manti l pa rekonèt bagay sa ki fè moun yo ale tou. Oke? Li se youn nan moun ki koz sa. Ebyen jounen jodi a men kounye a sèvis lan li menm men l nan midi, sèvis lan paske yon sèvis ki ta sipoze fini nan 3 zè konbyen, 3 zè edmi. Men l midi tout pa gen moun andan k pou met viza, tout moun ki te gentan fin met viza yo ale la epi rete mil konbyen moun la ki pa vini ki pa la. Bon, antouka, yon lòt fason, yon lòt fwa ankò nou di w mèsi. E vant lan kòmanse vid wi la. Fò m al pran bagay. Antouka, madam, mesye, se te yon plezi pou ke nou te kapab ansanm avèk ou an dirèk sou paj animatè Jourdain l'homme sage, volontaire, l'homme infatigable, jan ke n souvan di l lan, moun tout moun, ebyen nou la pou ke n kapab sèvi w. Nou prale, rès enfòmasyon yo, n ap bay yo aswè a nan emisyon Espace Info. Pa bliye al abòne chanèl YouTube lan ki se Animateur Jourdain l'homme sage. W ap jwenn li avèk logo animatè a ladann, ble e wouj. Epi abòne chanèl la paske gen anpil enfòmasyon ke nou pral bay toutalè konsa k ap sou chanèl YouTube la. Se te mwen menm animatè Jourdain l'homme sage ki te nan mikwo a epi n te genyen kòm moun ki t ap fè manèv teknik yo pou nou ki pa lòt ke Jonalvil epi nou te genyen ki akonpanye nou Dave Délice. Babay tout moun, n a rankontre pou yon lòt ribrik ki pral aswè a nan emisyon Espace Info. Babay.